Hey YouTube sak pase se Belle Angel mwen tounen back ak yon lòt ti video pou ou ti video jodi a mes amours se yon epis mwen vin montre nou kòman pou nou fè jisteman avanm kòmanse video sa map mande w pou abòne ak chanèl la envite yon zanmi yon fanmi vin abòne Pa bliye klike sou ti klòch la pou lè m voye yon lòt ti videyo pou ka jwenn notifikasyon an sou telefòn ou. E yon gran mèsi ak tout sila yo ki deja abòne. Mèsi ti cheri, mèsi, mèsi, mèsi paske w ap sipòte m depi lontan, ou menm ki nan fanmi sa, ou menm ki fenk vini. Mèsi a ou menm ki fenk pral abòne. Ok, videyo jodi a mwen di nou deja se yon epis. Menm si nou wè kawòt, nou wè nou wè jiwòf, sa yo pa pral nan epis la. M ap moutre nou sèlman sa k pral nan epis la, tankou seleri, ok, tankou seleri, pèsi, nou gen lay, zonyon, pwawo, nou genyen piman dous, epi sa se zonyon, sa e seleri avèk pèsi, sa se ten, lay, nou gen vinèg, sa se e, sa m pral montre nou la a, m pral pran yon branch, ban m pran yon branch pou m montre nou, ok. Sa a yo rele l seleri tou, men Sendomeng yo rele li apio, ok. Yo rele li apio, yo mete l nan soup, yo fè ji avè l, yo mete l nan bouyon, yo mete l, se yon bon, bon legim li ye, ok. Mes amours, la, nou pral mete yo nan blendè pou nou kapab blende yo. Sa se piman dous la. M gen piman santi bon tou, sa nou rele ti piman santi bon pou bay manje a bon sant, men se pa piman pike, ok. Nou pral pase, nou pral blende l, nou pap blende tout yon sèl kou koz li ka fè blende a fè yon travay fòse, sa se ti piman santi bon yo, ok. Li ka fè blende a fè yon travay fòse, n ap blende enpe epi apre sa, pandan n ap blende l epi n ap mete, toutotan n ap blende l n ap mete jis pou nou kapab fè travay, pou nou kapab fasilite travay la, ok. Sa se pèsi a, sa se seleri a. Sa se de bagay diferan ki la, ok. Sa se seleri a, se yon gwo gwo pake mwen gen la. Sendomeng yo rele l, yo ba l yon non wi, ou kwè pa silendra, m pa konnen, m pa sonje, swa silendra, sa se lay, ok. Nou pral blende yo, mete yon poko nan chak bagay, gen bagay m mete nèt. Ok, nou pral itilize vinèg, ok. Nou pral itilize vinèg pou nou met nan epis la, pou l pa fè blendè a fè travay fòse. Epi, n ap met vinèg, epi n ap mete lwil. N ap mete 3 kib magi Doña Gallina, 3 kib magi Doña Gallina, ok. Epi nou pral mete yon ti poud sizonnen ladan l. Se yon epis top nou pral prepare la. Nou pral mete yon ti poud sizonnen ki rele riz con preta ladan l, ok. Nou pral mete yon ti sèl tou. Nou pap fè epis la san sèl. Sa se vinèg la. M regrèt sa nou pa wè tout pati a. Ay, kamera t ap souke. Nou pral mete lwil. Apre sa pou nou kapab pase blende l. Sa se lwil la m moutre nou la. Menm lè nou pa wè tout. Kameramann sa te vrèman, vrèman, vrèman fòkè. M pa konn kòman kameramann sa te kenbe kamera sa. Ok. La li ta anvi moutre nou epis la k ap blende, li pa fin moutre nou nèt. Ok, sa se vinèg sa mwen itilize. La nou wè l ap blende, nou wè yon pati k ap blende ladan l. Nou wè jan blende ap fè. Se ke si nou pa t mete lwil, nou pa t mete vinèg, li t ap vrèman fè l fè yon travay fòse. Pa bliye abòne avèk chanèl la, envite yon zanmi, yon fanmi vin abòne. M ap di mèsi a chak grenn moun ki te ede mwen rive ak 5000 abòne. Mèsi, mèsi, mèsi. Mèsi, mèsi. Yon gran mèsi. Paske travay la pa fasil. Men nou still toujou ap ede m. Mèsi mes amours. M swete nou deja yon jwaye Nowèl. Bon, ke ane k ap vini an pote tout bon bagay pou nou. Ke Bondye pwoteje nou, kache nou, kouvri nou anba gras li. Nou konnen nou pa gen lòt kote nou ka pran gras ankò. Ok cheri yo. Pataje chanèl la pou nou silvouplè pou plis moun ka wèl, pou plis moun kapab antre nan fanmi an, pou fanmi an kapab. pi gwo, pi gran, pi wo. Ok, nou konprann sa m vle di nou. La mwen mete tout bagay yon sèl kou nèt kounya. Mwen mete tout, mete tout, tout, tout. M ap byen blende l la. Apre sa, nou pral mete l nan yon ti bòl an plastik oubyen yon gwo bokal an plastik oubyen an fayans pou nou mete li. Nou ka mete l nan frijidè, nou ka kite l bò kwizin nou, paske epis la p ap gate. Imedyatman epis la gen lwil ladan l, li p ap gate, ok? Li p ap gate, pa gen anyen k ap gate l. Nou wè, kounye a m mete poud sizonnen an, epi m pral mete ti sèl la, epi tout bagay ap ok. Mwen ap pase yon kiyè ladan l, m regrèt ke nou pa ka wè l, m ap pase yon kiyè ladan l, paske li vrèman près. Ou konnen n pa ka fè epis la dlo, fòk epis la près. Asire w ke epis la byen près, ou pa ka fè epis la dlo lolo. Ok, se sa k fè ou sipoze gen yon mezi de vinèg avèk lwil w ap mete. Fòk ou pa mete twòp, pa kouri vide lwil la nan bagay la konsa ni vinèg la. Fòk ou gen yon ti mezi pou mezire yo jis pou pa vide twòp. Pito w mete twò piti, apre sa w a wè l twò piti w a mete ankò, tan ou mete twòp, ok. M panse ke la li fin blende. M pral itilize yon bòl pou m kapab vide l. M pral itilize yon ti bòl. Oh, m potko met sèl la. M mete sèl la kounya. M pral itilize yon ti bòl pou m kapab vide li. Apre sa, ou kapab itilize epis sa nan tout manje ke w ap fè. Sèlman nan sòs pwa ou p ap ka mete l. Sèlman nan sòs pwa ou p ap ka mete l ak diri blan. Ou ka itilize l nan tout manje w ap fè ki gen sèl. Nan tout manje sèl ou w ap fè, ok? Lè m di nan tout manje, m pa vle w al pran l w al met nan labouyi pou te di, se Bèl Angel ki te di w mete epis nan labouyi. M pa vle w fè sa. Nan tout manje sèl w ap fè ou ka mete epis la ladan l, esepte sòs pwa avèk diri blan, ok? Epis se itil ou anpil, paske lè pou al pran ti pilon pou ap tok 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 tok, mwen konseye w fè epis mete lakay ou konsève, lè konsa tach la ap on ti jan pi fasil pou ou lè w ap fè manje, w ap on ti jan pi rapid. La m vide l nan bòl, mes amours, se la m mete fen avèk videyo sa. Si w gade videyo sa rive jiske la, ekri Team Belle Angel pou nou, lè sa ma wè ou te fè tout ti moman ansanm avè m w ap swiv videyo a. M panse ke nou prale, n ap rewè ankò nan yon lòt ti videyo, mes amours, trè byento. Mwen renmen nou anpil. Pa bliye abòne, pataje avèk zanmi fanmi nou sou tout rezo sosyo nou yo. Bye!